kay ki la. Men wi! Men wi, se misye k la. Ok, kwaze misye. Kwaze misye. Ok, se byen misye, se byen sa ki la, vwala. Ouf, mesye o. Ah mesye, gade mwen menm mage nan sa k ta di sa? Sa yo te konprann. Mwen depi m te benyen panse t ap gen fanm sa nenpòt jan toujou, sa k ta di sa? Ou wè lè w aranje kò w, lè w retire kò w nan mizè lè Bondye delivre w, hey! Gade mwen mage, kounye a yon seri de moun nan kanton an te konn ap di yo m pa kanmarad yo, kounye a yo k ap chèche m. Ah ah! A pa krizo m tande nan televizyon m nan fò konsa devan an? Gade bagay. Bon mwen menm m pa konn ap sèvi televizyon m toujou Alèz. Konsa. Mete kò krizo alèz non mesye. M ap chonje mesye konpè Ti Jan mesye. Fò m konbe, fò m mache, fò m mache yon manyè, m al konbyen minit. M al ka, m al gade ti match mwen ka Jan. Mesye, lè mwen pran limyè, bay limyè, yon bèl konpara. M chita nan televizyon. Li menm ak frè l la, li genlè konnen m se non dous li vini la. M pral pou li devan. Oh oh. Chita nan televizyon ou pa tande l di way. San m pa kwè menm menm salon anvan l chita l sipoze siye siye fotèy la. Li genlè panse lan dous li ye la. Mwen menm m kwè m dedouble l ap konnen. Shit. Kaka sa. Poutan, sa e renmen, sa e pwoblèm. Mesye, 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 mesye. Kijan m fè vin kwaze a misye la? Shit, mesye, sa m pral fè la menm? Jan m wè misye ap mache byen deside a la, misye gentan wè mwen. Merd. Shit. Bon, lè nèg la renmen monchè, m gentan konn sa m ap fè. M gentan konn sa m ap fè. Di m di man, gade moun la 24 sou 24. Non peyi nou fè 24 sou 24 wi. Hey, se chanje chèn, ou konprann, se hey. Epi m alèz, m santi m alèz kou blèz. Epi ki nèg k ap ranse, k ap vin di m konsa m pa t dwe vann bagay, si isi lòt bò. Alèz. Li chita la, li pa konn pri dlo, li pa konn pri kouran, menm twalèt l ap twalèt la, pou l flòch li se dlo l pa konn pri l, anyen l pa sou kont li la. Fò m fè yon refleksyon pou li, m ap fè yon panse pou li wi. Paske m konnen, m poko ap dedouble kounye a, men m ap fè yon ti pale avè l, m ap ba l ti tèk bò wonn. Pa gen pwoblèm, m gentan konn sa m ap fè. M gentan konn sa m ap fè. Bon, pa gen pwoblèm. Ok. Konnen l pa konnen m ap pran l sou kote, m ap ba l ti tèk bò wonn. Mwen menm kounye a la m soti la m pral abiye mwen talè m pral soti soti m fin abiye m la m ap pare pou li tou si w al vin sèvi yon tripotay nan kay la lè nou double vin ap di m te mage soti m te mage dis m te mage dat sa m ap e ladan l m ap kòmanse l petèt lè yo ta mande pou li li p ap di l pa wè m non li p ap di l pa wè m hee gade mage ban m al pou li devan kounye a. Bon. Oh! Mesye! Ah, monchè, bon. Sa k gen, brother? Sa k gen? Sa k gen, patnè? Gon bagay ki dous, se nan chemen jennen. Yo kenbe jwèl malè. Kounya, yes I, yes I. Yes, yes, yes. Kounya la, papa, kounya la, w ap byen pase la, a madanm ou la, monchè. W ap byen pase la. Krizo. Oh, kòman w ap dòmi, wi? Non, m pa t dòmi. Ou ti tèlè w ap gade la, menm konn w ap dòmi, epi kounye a la mwen m ap fè ti pale, mwen jan peyi a lix, ou konprann, ou nan lix, ou santi w alèz. E konsa, wi. Wi, m ap gad tele la, depi maten la, m fon chita la m gad tele la, m pa sòti jodi a, non. E konsa, wi, an, ou pa sòti depi maten? Non, depi maten mwen la, m pa sòti, non, mwen m konn ap dòmi, m pa renmen w. M t ap fè yon ti dòmi epi kounye a m leve, m al douche, m chanje mwen. M tande vwa w nan tele a deyò a. Epi m di bon, m te byen bezwen w wi. Kaka w ap pase? Kòman byen pase a? Ah non monchè, m ba w fanm ou nan pla men w monchè. M ba w fanm ou nan pla men w. M ba w yon lajan, ou di m, ou di m pou m rele fanm men se yon nimewo telefòn Ayiti m tonbe. Lè m tonbe sou nimewo telefòn Ayiti, frè. Atann, atann, ban m di w yon bagay baz. Non, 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 ban m di w yon bagay baz. Ou serye? Ban m di w yon bagay baz. Ou serye la? M ap, hey, m ap di w, frè mwen, e nèg geto m leve, papa. E nèg Pòtay Sen Jozèf mwen ye, patizan. Yo, ban m di w yon bagay, brother. Ou serye la? Ok, ban mwen di w non, paske genlè depi lè w vini an, ou pa janm al laprefekti. Laprefekti? Kisa ki rele laprefekti a, Bèzòm? Hey! Mezanmi! Ou pa konn sa k laprefekti a, Krizòl? Kisa k nan boutik li an? Apa w pral konnen. La prefekti Pizo, se premye kote depi w met pye w sou tè sa la, sou tè fransè a la, depi w met pye w sou li se kote pou ale. Premye kote pou ale se la prefekti wi. Anben, bèlsè mwen m pa konnen, m vin nan peyi a, se nou m genyen, se ou menm, se doub la m genyen. Bon, m pa gen lòt moun. Si pa mennen mwen, m pa konn kote pou m ale. Si m pa mennen mwen kote, m pa konn kote m ale non mwen menm. Sa vle di. Mwen fè ti mache la, fè ti vire tounen, m pa konn peyi a non. Frè w pa janm eksplike w kisa ki la prefekti? On nèg cool avè w frè, e pa nenpòt bagay pou w fè l frè w. 500 dola m pran ou di w ap gonm yon fanm. Men non, men m travay, men m travay pou 500 dola, brother. Atann, atann, non, m gon bagay pou di. Kòman? Ou di m ba w nimewo Ayiti. Ayiti, nimewo Ayiti, frè. Nimewo Ayiti. Ban m di w, kiyès ou te di m? Se pa Manouchka w te di m? Manouchka mwen di baz. Epi w di m ba w nimewo Ayiti? Wi, m ba w nimewo Ayiti. Ou pa serye. Manouchka, atann, atann, atann. Ou pa serye, monchè. Manouchka, m ba w nimewo Ayiti. Verifye pou wè. Ou pa wè nimewo Ayiti ki la? Ou gen rezon bro, ou gen rezon vre men shit mesye kòman bagay sa fè rive menn, sa w konnen k pase brother? Pa sa k pase menn, pa konnen. Ou kite Manouchka sou telefòn nan. Monchè konpè m nan bagay sa li mande fò n reflechi paske n ap mande kesyon m ap poze m konpè m nan èske w ka reponn mwen kesyon sa èske se peyi a ki pa bon oubyen se nou menm ayisyen ki pa bon di m Kisa w panse nan bagay sa konpè m nan? Se Ayisyen ki pa bon. Peyi a toujou rete bon. La perle des Antilles a toujou rete la. Se nou k pa bon. Paske peyi a se manman nou. Nou maltrete manman nou. Manman nou ba nou tete. Men nou te sipoze fè resipròk la pou manman nou. Men e sa ou fè la a, la prefekti? Kisa ou fè la a? Bon. La prefekti, se kote, depi w fè sa w mete pye w sou tè isit la la. Fòk ou ale la. Pou yo ba w yon papye legal pou fè konnen, pou rekonèt ke w sou tè a. Ok. Pou fè konnen ke w sou tè a. Sa vle di la lè lapolis kanpe w, papye sa a, yo gen pou yo di w idantifye w, ou gen pou bay papye sa a. Depi w bay papye sa a, La yo gentan konnen ke ou rekonèt. Wi, yon bagay ki pou kenbe w sou tè a. Wi, y aksepte w kòm etranje sou tè a. Epi, la y ap kite w. Men depi w pa gen papye sa a lanmou pitit. Epi w la w ap flannen nan zòn nan konsa. Wi, m mache, m al byen lwen. Pele pe pe pele pe pe. A bon? M tèlman mache m konnen se je m wè wi. Ah bon? Mwen tèlman konnen kòmsi m tèlman prese ba w nimewo a baz m pa menm verifye si se nimewo Ayiti bro. Kòmsi ah baz ban m di w baz ou pa ta ka ban m tout lajan sa bro. Epi w se yon nèg baz ou cool m pa ka ba w manti ou cool avè m sa vle di m pa t gen enterè paske Manouchka pa fanm mwen bro. So ki enterè pou m ta gen pou m ta ba w yon fo nimewo menn? Ou konprann? Ah. Chè men sa vle di depi tan ou pa janm jwenn Manouchka? Kòman m ta jwenn li? Bon, on moun Ayiti k reponn mwen frè, moun Ayiti a, bon si m bay menm bon, bon si, adje! Gade mwen Presley mesye. Bagay serye wi bro. Mesye, mesye, mesye. Bon, bon wè, bon, bal, men sa wap fè pou ou. Nou pa fè resipròk la pou manman nou. Men ki mannyè kounya la, si se nou menm ki pa bon, men ki mannyè kounya la ki fè lè moun nan fè vye jaden l, bagay la li pa ka jwenn anyen, menm latè, menm latè revòlte, menm latè fache kounya moun nan ou mèt plante 3 mamit diri ou pa menm ka jwenn yon gode. Lè w rekòlte ou pa ka jwenn yon gode. Sa vle di kounya la m ap mande m èske se peyi a k pa bon oubyen èske se moun yo ki pa bon menm? Paske ou gen enpresyon. Monchè, gen politik nan bagay yo. Tè a toujou bon. Se nan men moun k ap vann nou plant lan ki ènmi w. Moun k ap vann ou angrè a ki ènmi w. Li pa ba w bon angrè an. Li gate tè an ba ou. Se sa ki pwoblèm nan, nou pa ka pwodui pou n fè angren pa nou, pou n chanje peyi a, se nou pou fè angren pa nou, se nou pou fè plant pa nou. N ap achte manje nan men ènmi nou, n ap achte plant nan men ènmi nou pou n plante. Kòman plant sa te ka leve? Monchè, ou pa ka leve byen. Monchè, konpè nan ou di yon gwo bagay la. Paske yon moun ki pa vle wè w, li p ap janm vle wè byen pou ou. Egzakteman. Yon moun ki pa vle wè w, li p ap janm vle wè byen pou ou. Ou se yon nèg ki kòmsi ki fèt sou bon etwal. Baz serye, ou se yon nèg ki fèt sou bon etwal baz. Paske wè, bò kay Manouchka m pral pase la. Si w pa twò prese baz, an nou ale. Ah bon, si m pa twò prese, m pa prese, m pa prese, ann ale. Ou pa prese? Non, ann ale. Ou si w pa prese? Ah bon. Alò paske mwen menm m pa vle pou di m gate bagay ou, m gate pwogram ou baz. La, la m montre l la. La ou pa gen, la pa gen. Baz tonnè kraze m panse w marye deja wi baz. M panse w a madanm ou la w ap byen viv la wi baz. Ha? Baz, mwen m di w m panse w marye deja. Paske mwen menm depi m fin ba w nimewo sa m ba w tout enfòmasyon m konnen madanm ou nan plamon baz. Paske jan w ap di m fanm nan te gentan renmen w, se bliye w te bliye pran nimewo a. Bon pou mwen menm la ou gentan nan fwaye w ap byen viv brother. Ou konnen pou fè 500 dola menm fòk ou travay an rèd menm. Ah, se pa mwen pou di bagay sa monchè. Bon e nan lari a m ye baz. Mezanmi ou gen chans anpil. Ou gen chans anpil wi Krizo. Si lapolis pran w se mare yap fouke w yo pimpe w Ayiti wi. Mezanmi, tande, bèsò, tout ti sa m te gen, m pa konn poul bagay Ayiti ankò non. M vann tout bagay nèt wi. Tout bagay mwen vann nèt, m vann tout bagay mwen nèt paske m konn ap vin nan yon peyi pou al ranmase lajan. Ou konn ap non non. Yo di m se lajan, yo di m lajan, se tankou fèy bwa lajan tonbe isi a. Mwen menm mwen sa m fè, mwen vann tout sa m te gen wi. M pa gen, si w di m sa, pran m voye m laba ankò, yo te tou touye m sè mwen. Yo te tou touye mwen. Paske, konn m ta fè, sa m ta konn m ta fè. Men, bèsò, kisa w ap fè pou mwen la? Paske, mwen sa fè yon bagay m ta fè demen. Men se nòmal Krizo fòk w ale bon. Men epi fò la yon sèl bagay ki pwòp li, pale anpil, monte desann, li panse se jèn jan l ye pou li panse se jèn gason l ye. Se sa sèlman l pwòp. Kòman w ta vle pou konprann ke ou pa byen avèk yon moun epi pou w ap manje nan men chak jou, moun sa ka pete fyèl ou a nenpòt kèl moman. Egzakteman, se poutèt rezon sa nèg yo te a ba nou, se pa tè a k pa bon, se plant la yo ba nou an, epi angren yo ba nou an, se li menm ki pa leve byen, men tè a toujou rete bon tè. Se sa pwoblèm nan, se chanje pou n chanje bagay yo, se pwodui pou n pwodui nou menm pou n fè plant pa nou. Pa egzanp, Si m achte nan men nan men peyi sa, peyi sa ban m yon vye bagay, m p ap tounen la ankò. Men lè m pa tounen la, yo ban nou baton pou n tounen nan menm peyi yo te achte l la, se la pou n tounen pou yo detwi nou. Se sa k pwoblèm nan. Bon, ok, bon sa n ap fè, sa n ap fè. Ou vle ale, ou vle ale kay mwen? Wi, m vle ale kay mwen. Si w vle ale. Oh! Gen pwoblèm. Ann kay mwen jiska m di w m pral pase la, baz. Bon, kay mwen jiska m. Bon, sa pa rete menm, rete pran la mwen. Ah, men pa gen pwoblèm. Sa vle di men ou di m, ou di m depi lè a men w ap chèche, w ap chèche, w ap chèche. Depi lè w ap chèche mwen di w pa janm jwenn Wi. Ah monchè, sa se, sa se. Ou pral kay Manouchka ou prale la? Kay Manouchka. Anfèt, m pa pral kay Manouchka non. M sou wout mwen, men kòm si m ap pase sou kay manzè. Kòm se sou kay manzè m ap pase, so m ap tou moutre w kay la. Ou konprann? Ou pa ta ka antre avè m? Men non, m pa, m gon ti bagay, m pa, m pa, manzè se pa yon moun twò bagay. Non, ann ale, ann ale, m ap moutre w kay la. Wi, m ap moutre w. Depi m moutre w kay la, baz. Manzè, li pa rete, li pa rete lwen. Lòt bò a la manzè rete. Son politik ki la. Enben, gwo monchè, si m konprann byen, sa vle di pwoblèm nan se pa moun k ap ba w la non, se moun k ap pran. Egzakteman. Sa vle di, si, ban m di w yon bagay gwo monchè, pandan w ap di sa la konpè m nan, m vin konprann yon bagay. Si ou pa egzanp, ou gen yon timoun anndan lakay ou, ou se ou ki soti, se ou ki pote manje, lamanjay andedan kay la. Sa vle di se ou k pote bay. Donk si fyèl li pete, se ou k al pran madichon nan men lòt moun. Se ou k al pran pwazon pote ba li, ou pete fyèl li. Egzakteman. Paske se ou ki pote lamanjay andedan kay la. Egzakteman. Enben sa m vin konprann konpè m nan. Sa vle di, pwoblèm nan se pa moun k ap bay, k ap ba nou an. Se nou menm k ap pran nan men moun nan. Paske nou konnen moun nan li pa renmen nou. Nou pa ka manje nan men l, nou pa ka pran bagay nan men l. Egzakteman, fòk nou renonse sa. Se sa pwoblèm nan. E nou ka fè bagay la. Enben demen si Dye ve, enben m ap ba w eksplikasyon. M ap ba w eksplikasyon. Demen si Dye ve, w ap leve bonè pou n ale, m ap fè depoze w devan laprefekti a. Epi lè w rive la, w ap wè moun yo fè liy, w ap rantre lan liy nan. Epi lè w avanse, y ap mande w èske se premye fwa w vini, moun y ap di moun premyè fwa yo, w ap di wi se premye fwa w vini. Y ap di pou demann dazil, w ap di wi. Epi y ap fè w rantre. Konnen jan m di w la? Kòmsi sa w ap fè? Pase mwen di w sa deja, moun sa pa moun, m di m pa gen bèl lè a manzè. Ah ok. Konprann m pa gen bèl lè a manzè, men w ap annik rive la, depi w rive ou frape, bon, ou gen fòt chans pou se manzè di non. Ok. Ou konprann? Pase m pa kwè, m kwè swa manzè avèk manman l k ap viv anndan. Ok. Ou konprann? Sa vle di si se pa manzè vin ouvè, se manman l ki ta sipoze vin ouvè. Ou konprann? Ou pa konn si w konprann, menm sa n ap achte lòt kote a, nou ka fè l, nou gen mwayen pou nou fè l, nou gen dlo a, nou gen tè a, nou gen tout plant yo, e nou menm se natirèl, nou pa sèvi bagay a domestik, e bagay a domestik, bagay enpòte, bagay atifisyèl, nou pa sèvi bagay sa yo. Egzakteman. Ou konprann? Se egzakteman. Se yon priz de konsyans pou leta peyi nou pran pou l bay pèp li manje e gen kapasite pou bay pèp li manje. Se sa pou nou fè. Se yon priz de konsyans pou nou genyen pou nou ranje peyi nou. San priz de konsyans sa, peyi a pa ka ranje. Monchè, se sa. Ou fin pale. Ou fin pale. Paske jan bagay la ye la, se konsyans sèlman k ka jere sa. Sa baz, si ou pa, ou oblije jwenn manzè, konprann? Ou oblije jwenn manzè epi jere ba yo. Ou konprann? Enben, jere ba yo, m pa vle pwochèn fwa ou wè m ankò baz pou w ap di m bagay yo. Yo baz. M pa responsab anyen ankò. Bagay serye brother. Bagay serye. Jere bagay yo baz. Sa vle di si se pawòl ou manke ki fè ke ou menm avèk fanm nan nou pa ansanm, m pa responsab. Si w pa twò monchè. Enben vwala, apre sa baz, mwen m ta renmen lè m pwochèn fwa m wè w nan lari baz pou m wè madanm ou men nan men. Men nan men baz. Jere bagay yo brother. M konte sou ou menn. Pa fè, pa fè, pa fè jenès maskilen an wont. Pa fè nou wont. Enben ok, jere bagay yo brother. Ok, frape, ou mèt frape, w ap tande w ap gen nouvèl pou ou. Fè sa. Pou yo ba w yon lòt paspò, yon ti 4, 5 an ou 10 an, sa pral depan. Epi m ap mache la, m ap gade, m ap mache, m lib, m santi m lakay mwen. Non, non, pa gen bagay konsa. Mèsi, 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 mèsi. Epi m swete ke ou sonje tout sa m ap pale lontan m pa chita. Wi, wi. M swete ke w sonje tout sa, tout kòman w te vini, kòman w te pase, ki jou ou te rantre sou tè a, a ki lè yo pral poze w keksyon sa yo. E yo pral mande w tou pou ki rezon ou chwazi kite peyi w pou vin bò isit la. Non, non, m ap di yon bagay konsa, konsa. Ou pa ka di yon bagay konsa, konsa. Bagay yo pa konsa. Men non! Se pa yon jwèt ki la non Krizo. W ap di yon bagay konsa, konsa, e bon chire. Ebyen yo sanlè pa bò pa pye. M te peyi mwen, m te byen laba. Krizo twò sòt, tande m. M vann kay mwen, m vini. Ou konprann sa m pa di yo, madam ou te di pou m di yo. Non, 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 ou pa gen pou di yo jan de bagay sa, w twò sòt pitit. Men kisa pou m di yo ankò? Si w pral di yo jan de bagay sa, se ke w byen. Men kisa pou m di yo? Yo pral di w si w byen kisa w vin fè lakay yo a, sa w vin chache. Men sa m dwe di yo la, mwen m pa konnen, mwen se sa m t ap di yo, se konsa. Men lakay ou, y ap gen bandi, y ap detwi moun, bandi lan tout kwen. Wi, wi, wi. W ap chèche yon ak pou bay pitit. Wi, m ka di yo, se mwen, se bandi ki fè m kite peyi a. Isit la w wè a Krizo, l pa fasil, li pa dous non. Ou wè avan pou yo ba w yon ti aksè pou travay, Krizo yo fè w soufri, yo fè w soufri, yo fè w pase mizè. Manouchka! Manouchka! Ah ouais, Manouchka genlè la, l vo timoun. Sinon, ça va? Bonjour. Ça va. Oui, ça va. Manouchka n'est pas là, c'est qui? Non, il n'y a pas de Manouchka ici. Il n'y a pas de Manouchka ici. Mais si, il y a Manouchka ici. Mais non, c'est là, et quelqu'un m'a dit, un ami à moi a dit, et Manouchka, Manouchka habite là. C'est pas ici, vous êtes peut-être trompé d'adresse. Privé là, qui marqué privé là, ouais, Manouchka, hein. Vous êtes trompé d'adresse, mais c'est pas ici. Tout tan yo pa ba ou yon bagay pou gen aksè travay ou pap ka travay se konsa wi moun ap soufri isit la. Sa mwen banm yon bagay. Jan wap pale la ou kòmanse fèm yon ti jan gon krent. Paske janm tande moun yo ap pale de peyi a la e ou gen travay epi ou di map mache m pa wè lajan atè non. M tande yo di moun yo ap pati, avan m pati yo di mwen nan peyi etranje kote lajan vide atè. Ah bon? Wi, lè moun yo pa voye lajan se espre yo fè pase lajan ka tonbe atè. Enben sou tè sa w ye a se vin swe grenn ou. E pou swe grenn ou an, w ap soufri anpil anvan. Sa vle di. Pase ti sa yo pral fè w kado pou w viv la, li pa menm sifi pou w achte yon lenj ladan l. Mesye. Tchèt! Va regarder, va regarder, va regarder pour moi. Mais non, il n'y a pas de Manouchka ici. C'est vrai. M konn ap di Doublon se mechan, Doublon mechan pase gon nèg ki soti, ki soti, ki bò sa l vini, lè m gade m wè nèg la gen chenn lò bagay, bon sesi sou li, epi kan li m ap pale ak misye m di misye kòman laba ye, misye di m oh li byen, misye di m konsa gade lajan se sou lajan w ap mache. Non, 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 se pa konsa. Li pran lontan, l ap pase mizè, apre pou l redi, pou l travay, pou l vin arive reyisi. Men, lè l ap redi pou l travay pou l arive reyisit la, se pa konsa yo kouri ba w aksè a. Sa ap ba w tit, sa ap ba w tan. Anben, kòmè sa m ap fè la? Isit la la ou te sot e tandiske ou wè Ayisyen vin sou tè sa, yo vin ak tout kouraj yo, yo ka travay, yo renmen travay, akoz de lwa peyi a rann avni yo e rèv yo ap fè bak paske yo mete yo an reta, yo pa vle ba yo aksè pou yo travay, yo menm ki ka travay la. Si m byen konprann la, si m byen konprann la, travay la pou ou. Mizè m pase anvan m gen piti biznis sa m genyen la, anvan yo ban m aksè pou m fè l. Gade, ale gade, ale gade. Mais non, monsieur, je t'ai dit qu'il n'y a pas Manouchka ici, il n'y a que maman et moi. C'est vrai? Oui. Ah, ben ok, c'est bon, c'est bon. Pa gen pwoblèm. Tu peux, tu peux. Ok, au revoir. Misye, way, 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 gad, misye konn m ankò. Bon, m pa gen pwoblèm ak misye. M pa gen pwoblèm ak misye pyès. Ah bon, pou misye refè m bagay sa. Oh, mesye, gade mwen Presley, mesye, grenn 5. Misye pran, mesye, kèt. Misye pran nan bagay sa. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. Lavi pa fini. M ap kwaze ak misye. Fwa sa a, m ap tiye misye. Piga sa m te kwè e pa sa non. Sa w te kwè pa sa ditou. Ou wè isit la, menm kaka w ap kaka, ou peye pou li. M pa bezwen di w. Pou peye dlo, tande m, pou peye kouran, pou peye entènèt la, telefòn w ap pale a fò w peye l toule mwa. Èske w tande? W ap mache sou tè a lè w peye l. Depi w ap fè yon ti biznis vire tounen w gon taks pou peye, ou mèt baye, alò isit la li pa dous. E sa fè w sonje m te di w, lè yon moun manje anpil, pa vin isit la pou konnen w ap manje anpil. Tout bagay chè. Ala, nèg mwen, lavi an di, isit la lavi an difisil. Avèk bòfrè mwen, avèk frè mwen, bèlsè, m gentan wè sa, m gentan wè bagay manje a se yon bagay ki ekonometre. Antouka lè w ap gade tele a, ou pa menm bezwen ba l tout volim sa menm. Lè w ba l tout volim sa, menm pou volim tele a yo ka fè m peye. Isit la ou pa pale fò. Èske w konprann? Ou mache sou 13 ou pou pa pile 14. Ou konn sa m ap fè? Ou konn sa m ap fè? M pral ranje sak mwen la pou demen maten m pral chache tout papye ke m te vini yo, m mete yo an nòt pou m ka vini pou m ka ban m ti esplikasyon, pou m kapab bagay. M pral fè sa la. M pral chache mete yo an nòt pou demen maten pou ka di mwen se mwen pa t konn mwen konn alèz. Gade sè m, mwen konn alèz pou ka mache jan m. Pa gen pwoblèm bòfrè. Kounye a la, m ap montre w kòman pou fè. Men kòm ou di m ou vann tout ti bagay ou yo anvan w vini, m wè kòb la poko vin nan men m. Misye kounye a kraze m. Misye genlè poko janm konn kote l pran la. Gade mwen presè mesye. Mwen timoun Lasalin wi mesye. Kaka mesye nèg geto mesye fon vagabon pran pòz li gen fon vagabon mete may li pran 500 dola m di lap banm fanm epi li bon yon pakèt pawòl finalman li fè m al frape baryè yon moun bagay pou yo ta mesye bagay pou bon bagay pou yo ta touye m pou yo ta arete m met nan prizon epi bon se bon Bondye m sove men misye tonnè kraze m. Misye poko janm konn a kiyès li annafè. Paske se mwen k fanm, se mwen k ap jere kay la, isit la se sou kont mwen w ye. Ou pa sou kont frè w, se mwen k fanm lan kay la. Men wè a frè mwen, paske mwen m pa ka di w anyen. Wè a frè, wè a frè mwen, e frè m ki konnen, bon, wè a, wè a, wè a frè m. Sa vle di, lajan lan men frè w. Non, m pa fin di w li nan men l, non, wè a wè avè l. Fon pale avèk li la esplike w, paske mwen menm nou vann bagay yo, l te gen bagay tou. Li te gen bagay tou mwen nou vann, li gen bagay pa l, mwen te gen bagay pa m. Alò mwen vann tou, ou konprann, w a pale avè l, w a diskite avè l, ou Enben, pa gen pwoblèm. Al degaje w al chèche bagay ou yo mete yo prè. Al mete yo prè. Degaje w. Sa w pran la? An lajan an nan men frè w, pa gen pwoblèm. Li konprann tout m ap ba l, l ap ban m pawòl, l ap pale, m ap pale, m t ap bliye lajan. Ou di w vann tout ti bagay ou yo, se Bay Maggie lajan cheri. Tonnè kraze m jamè wè misye nan men ou wè lè m pran misye m ap rache tout 32 nan dan misye nèt derespektan monchè se vre wi bagay serye frè kèt manman sa. Bonswa. Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen byen pa la gras de Dye. Se kote m ap pase la, epi mwen santi sou kè m pou mwen apwoche bò kote w. Epi mwen gen yon bòn nouvèl ke mwen ap anonse tout lemond antye. La m ap kenbe w. Kò lajan fini wòltègèt. Mwen vle anonse w li. Epi, kòman m di, si w bay fanm mwen kanpe la, yon fanm pou mwen oubyen m ba w, m ba w. O, Bondye ka ba w plis ke fanm. Epi w aksepte l kòm sovè pèsonèl ou mete l nan lavi w. Madanm, pa vin pale, ou wè pa vin pale m kaka sa la. Ou wè afè bay, ou wè afè bagay Bondye, Jezi. Pa vin pale, ou wè m tou gen nè m nan kò m la, madanm pa fè m pase ray mwen sou la, tande. Pa fè m pase ray mwen sou la. Mwen di w sa. Waw, madanm. Kyèt, mesye. Men, ki pawòl, sa, ki pawòl Jezi w ap vin pale m la? Pawòl Jezi w ap vin pale m. Gade m la, m byen poze, m ap bwè ti gwòg mwen bay. M vini la, m ap, m ap, m poze m anba ti pye bwa sa la, m ap, m ap bay, m ap, m ap reflechi avèk pwoblèm mwen, e ou menm ou vini nan bagay, bagay Jezi, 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 Jezi de what? Pwoblèm ou genyen an, li pa pi wo pase Bondye. Kouman ou fè konn pwoblèm m genyen an? Kouman ou fè? Esplike m pwoblèm m genyen an. Men se ou ki di m ou gen yon pwoblèm. Wi, m gen yon pwoblèm, m gen pwoblèm, men ou pa ka deside pou di pwoblèm mwen genyen an pa plis ke, gen plis ke sesi, sela. Kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen, m jis konnen Jezi se solisyon. Kòman Jezi se solisyon an? Pa gen okenn solisyon. W ap gade wè, madanm, ou wè mwen menm la, tonnè kraze m, mwen, yon vagabon la pran 500 dola nan men m, di, li di l ap ban m yon fanm. Vagabon an fè m. Woy Bondye, malfra, m wè, malfra pran yon baryè. Bondye fè se yon timoun ki vin reponn mwen, li di m dam lan pa la, epoutan manti menm, misye ban m yon mato. Se sa, bon sa, sa anraje m la, wè. Se pou sa m vin, wè m vin, m vin chita la tousèl la, konprann, m ap reflechi zafè m. Pèsonn pa vin enmède m la.